Hello mes amours, kòman nou ye? Sa fè lontan m pa pote anyen sou chanèl la, ebyen jodi an m deside pote yon vlog. An pasan m ap di mèsi avèk tout moun ki toujou ekri m nan inbox mwen mande m kòman m ye, sa m regle, sa m ap fè, èske m anfòm. Sa fè m plezi, sa montre m lanmou nou toujou ap ogmante pou mwen malgre ke m pa lage anyen sou paj la. Ebyen jodi an vlog la se yon cheve ke m t ap mete, yon perik ke m t ap mete nan tèt mwen epi mwen di bon m fè yon vlog ansanm avè l pou nou ka wè kòman mwen konn mete perik nan tèt mwen, paske m pa souvan renmen al nan studio al mete perik mwen menm. Mwen souvan renmen kole perik nan tèt mwen paske m pa fè yo fè anpil jou nan tèt mwen. Lè m mete yo, se 2, 3 jou, menm yon semèn perik pa fè nan tèt mwen. Se sa k fè m deside kole afè m pou kont mwen. E le pli souvan tou m konn al mete nan studio, yo konn pa byen mete yo. Se sa k fè mwen menm, m di ban m mete, ban m aprann nan tèt mwen. An atandan, m ap vin fò paske m p ap depanse lajan pou granmesi. Ou konnen m se yon ekonomis, m pa ka depanse pou granmesi. La m ap mete glou a, m te fin met bonè a, nou ka wè menm cheve m pa gen, m koupe tout cheve m timoun. M pa gen cheve jan nou wè cheve tèt mwen la, mwen pa gen cheve nan tèt mwen, mwen te koupe tout cheve m. Mwen mete bonè a epi m ap mete yon ti glou devan bonè an pou m ka al kole perik lan. E an pasan, nou menm ki poko abòne avèk nouvo paj TikTok mwen an, m ap mande nou pou n al fè sa, guys. Mwen gen yon nouvo paj TikTok ki sou non Vava Backup. Nou ka wè l, li prèske menm jan. M pa mete menm foto sèlman, men li prèske menm jan avèk paj, bon paj mwen an. Nou ka al abòne ansanm avèk li. N ap jwenn bèl videyo, tankou jan m toujou fè l sou lòt paj la. N ap jwenn videyo sou li tou. M p ap neglije l, men n ap jwenn videyo sou paj backup mwen an. Sa se perik la mwen pral mete an, guys. Se yon perik ke m fèk achte, men m pa twò renmen l non, mwen estime ke li twò fen. Li twò fen, m pa twò, m renmen perik ki yon ti jan parèt pwès, kòmsi lè w ap mete l nan tèt ou, li lou. La, m ap rale perik lan pou m kole l nan tèt mwen, nan glou a ki fin seche, paske ou sipoze kite glou an sèch devan tèt ou avan ke ou kole perik la. Epi tou, m pral mare l. Mwen mare l avèk yon bando ki fèt pou sa. Nou wè pandan m ap mare l la, m ap pale tou, sa k pase lè m t ap fè videyo a, mwen te live sou TikTok tou. Mwen te live sou TikTok, se sa k fè nou wè tanzantan m ap pale epi m ap fè videyo a. La se ti fè plat mwen, m pral pase ladan sou kote l pandan li mare a. M ap pase fè plat ladan pou l ka yon ti jan pi pla, ou konprann, pase l yon ti jan kanpe pou l ka yon ti jan parèt plat nan tèt mwen. Donk, mes amours, mwen pral pote plis videyo pi souvan sou chanèl la pou nou. M pral fè efò sa paske mwen wè vrèman nou toujou ap ban m love la tout kote malgre m pa lage anyen e nou toujou ap mande m videyo yo tou. M estime ke m te met perik la twò lwen. Kòmsi ou konnen fwontèn mwen kale anpil, m estime ke m te mete perik la twò lwen, m pral avanse l, m fè yon ti avanse l pou m ka fè l yon ti jan pi devan fwontèn mwen, pou fwontèn nan pa twò parèt kale pase sa, ou konprann? Ay, paske lè fwontèn nan twò kale a, li pa bon. Mete yon ti spray glue ladan. Kounye a, mete spray glue pou l ka kole ankò, pou l pa dekole. Paske m gentan avanse l, fòk mwen mete yon ti spray. Epi spray a tou, ou gen dwa mete l lè w ap mete cheve an, e li pi fèm. Li pi fèm, li p ap ba ou bouton, paske gen moun ki alèji avèk glue nòmal yo, ou ka mete spray si w vle. Gen perik se sèlman spray a ou mete, paske yo tou nòmal. La, m ap fè yon ti trase nan mitan. Fè yon ti trase nan mitan pou m wè si m ap jwenn tras la. M pa t jwenn li non. Li tou kwochi. Men m te kite l konsa. M di, ah, si m ap plede trase, trase, m pa jwenn li, m kite l konsa. Ou konprann la? Wè m demare l. M demare l, m ap koupe devan perik lan. M ap koupe devan an pou l ka vin parèt kounye a tankou po tèt mwen. Se yon perik ki prèske menm koulè avè m. M renmen perik lan pou sa sèlman. Li prèske menm koulè ansanm avèk mwen. Nou wè tanzantan m ap pale epi m ap travay, m ap pale. Se moun nan live yo k ap fè m pale. Nou t ap pale lòt sijè an menm tan ke m ap mete perik lan. M te mete perik lan twò dèyè e yo menm ki te fè m konnen ke perik lan twò dèyè, m mete l on ti jan pi devan paske fontèn nan vrèman kale. Nou konprann? E m wè fontèn nan kale tou wi. Fontèn nan kale anpil. Sèlman m pa ka fè anyen pou sa. M pa ka fè anyen pou sa. Nen an m ka ranje l. Men fontèn nan l ap oblije rete kale jan l kale an paske m pa ka al koupe fontèn nan. Sof si m ta jwenn yon pwodui ki ta fè e kòmsi fè cheve pouse devan fontèn nan. An pasan, m ap fè nou konnen guys, mwen gen anpil kap nan cheve m, se sa k fè ke m koupe cheve m. E malgre sa yo still la, se sa k fè lè m mete yon perik, m pa fè l fè anpil tan nan tèt mwen, m fè l fè 2, 3 jou. Apre sa, mwen retire l paske tèt mwen grate m anpil. Si nou konnen yon pwodui ki vrèman efikas, ki bon pou kap, k ap retire kap yo nan tèt mwen, nou mèt preskri m ni, m ap achte l, paske mwen bezwen yon bon pwodui, m pa konnen kiyès ki bon, m pa vrèman konn pwodui yo, paske m pa abitye met pwodui nan tèt mwen mwen menm, m jis konn lage cheve m konsa, m met ti pomad mwen. Men si m konn yon pwodui ki bon pou kap, nou ka fè m konnen nan kòmantè epi m ap mete l nan tèt mwen. Nou wè jan perik lan ye nan tèt mwen? Nou wè, m pa konnen si nou te wè devan jan li ye. Li vin parèt tankou se cheve m. Sèlman, m pa janm ka fè tras la. M ap eseye, men m pa ka fè tras la. M pa ka fè tras la, so m oblije m kite l konsa. M ap eseye fè yon danfans. M pa twò fò nan fè danfans lan non. M pa fò nan fè l ditou. Si se nan tèt moun m ap mete perik lan, m ap plis ka fè danfans lan pi byen. Men lè se nan tèt pa m, e kòmsi m wè m pa ka fè l paske m goche, si m fè yon bò byen, lòt bò a p ap parèt byen. Bon, m fè sa m kapab paske cheve yo pral kouvri danfans lan. M pa vrèman kòmsi renmen penyen chou yon fason pou danfans parèt. M kite l konsa. M fè l jan m kapab epi m kite l konsa. Mwen repase fè ladan ankò pou m ka fè l yon ti jan pi kouche, konprann? Paske m te santi l, m ap fè devan fon ti kanpi tou, kòmsi pou l parèt yon fason. Nou konnen, nou konn wè jan perik yo ye. Sèl sa m renmen, koulè perik la ale avè m anpil, li ale avè m, li fè m byen. Bon, m te deja se yon bèl tifi, konprann? Koulè a vin ala koulè m, li vin fè m pi bèl toujou. Sa fè m plezi. Sèlman sa, mwen pa bay konpayi ki vann mwen perik lan move etwal. Sinon, m t ap ba l move etwal paske m santi perik lan twò fen. Li twò pay, kòmsi m pa gen anyen nan tèt mwen. Antouka, m reziye m ansanm avè l, paske l gon lòt bagay ladan ki atire m, ki se koulè la. Byen ke m pa renmen mete cheve koulè non, m plis renmen mete cheve nwa. La, m ap etire bando a. M fin etire l, m te met yon ti dlo ladan, men ni, men ni timoun. Men ni, nou wè jan l parèt? Èske nou wè l bèl? Èske, konbyen nòt n ap ban mwen sou 10? Ban mwen yon nòt. Ban mwen nòt pou perik la m sot mete an, guys. Antouka, m fè anpil efò. M panse ke menm lè m pa gen 10 sou 10, m ap gen 9 kanmenm, pa vre? Moun anba live yo, yo menm y ap plede ekri pandan m fin met perik lan kounye a. Y ap fè kòmantè pa yo, y ap di jan m te mete l, ki erè m te fè, ki erè m pa t fè. Nou menm nou ka di m ki erè m te fè tou, epi ban m nòt. Nou wè? Ay, ay, ay. Ay. M ap fè ti enteresant. Wè, wè. Yo t ap di m ba yo wè dèyè a, m ba yo wè dèyè a. E pa yon cheve ki twò long. M kwè l nan 16 pous. Lè m t ap achte l la, m te wè l make 16 pous. M pa t pran twò long, paske lè m ap travay a cheve ki twò long, sa yon ti jan nwi m paske m ap fè mouvman. Sa yon ti jan nwi m pou m al nan mare cheve m. Konn fin mare yo, yo delage. Se sa k fè m annik achte yon youn ki yon ti jan pa twò long. Epi m fini, m mete nan tèt mwen, guys. Donk se konsa, jan nou wè a, se te yon vlog mete cheve li te ye. Nou menm ki poko abòne ak chanèl la, pa bliye abòne epi pataje videyo a avèk lòt moun, zanmi nou, fanmi nou, tout moun nou konnen ki renmen menm jan avèk nou. Pataje videyo a, epi pase sou lòt paj mwen yo tou, Instagram, TikTok, Facebook, toujou sou menm non an, Vava Actress, n ap jwenn mwen, epi n ap wè m mete bèl ti videyo pou nou tou, pou nou enjoy nou, guys. Bye! À bientôt, mes amours. Se te yon plezi pou m te pale ansanm. Oh, sa se yon foto m ap fè la, wi. Yon foto, yon videyo m t ap fè. Sa se yon videyo m t ap fè. M kenbe kamera pou m wè kòman m bèl tifi. Lè m gade m wè pa gen filtè, m di, ah, m p ap fè videyo san filtè mwen menm. Bye, mes amours. À la prochaine, m ap pote yon pi bèl vlog pou nou. Di m sou kisa nou ta renmen m fè vlog. Sèl bagay, pa mande m fè vlog sou bebe, paske bebe yon ti jan timid. Li pa pral nan vlog mwen. Li pa renmen rezo sosyo. Men, depi nou mande m yon vlog ke mwen disponib, sèlman m p ap ka fè vlog tou lè m ap travay. Paske nan travay la, yo entèdi sa, e mwen menm m pa chwazi al fè vlog nan travay mwen, paske yo di yo entèdi sa. Epi, m pa nan fè l, paske m renmen respekte prensip mwen menm, pou m pa gen pwoblèm avèk moun, paske mwen bezwen djòb la, fòk mwen pwoteje sa. Yo pote ti kòp popcorn pou mwen la, m ap manje. Oh, gade bouch mwen. Gade, gade, gade. M tankou bouch mòk mouri k pa kite byen. Nou konn pwovèb sa a? Mòk mouri k pa kite byen. Sa vle di yon moun ki te grangou anpil, lè l jwenn manje a, l ap manje l tankou mòk mouri k pa kite byen. Ay. Antouka, mes amours, kontinye ban m love la. Menm jan m toujou di l, mwen renmen nou anpil. E m ap toujou fè tout efò, kèlkeswa jan sa ye, pou m pote bagay pou nou, pou m pote bèl videyo pou nou, pou nou ka toujou konekte ansanm avèk aktris pa nou an ke nou renmen anpil, anpil, anpil la. Mwah!